Konnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh! Fidèl. Oh! Zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa mwen menaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Me zen an, me zen an, me zen an, zen an pran lari medam mesye, jenès maskilen an an difikilte nan moman ke nap pale avèk ou la. Ebyen pou moun ki poko abòne, jis peze ti bouton ki make subscribe oubyen ti bouton ki make abòne an pou ka fè pati de fanmi ZTV an. Jan n tande l lan medam mesye, zen an pran lari, jenès maskilen an an difikilte, ap pase yon move moman nan moman ke nap pale avèk ou la. Kisa li ye? Se yon gwoup dyaspora. Nèg sa yo soti Lèzetazini yo rantre an Ayiti depi aprè ke konfinman an leve. Depi menm ke gouvènman an te deside di avyon ka vole, tout moun ki Lèzetazini ka rantre an Ayiti, ebyen mesye sa yo rantre, yo vin fè dega, sa w tande an la, jenès maskilen an pa gen mennaj an Ayiti. Nèg yo rantre an Ayiti, nèg yo loje tèt yo nan lotèl Oasis, medam mesye, nan Petyonvil lan, ebyen nèg sa yo se krèy sou krèy y ap fè anndan lotèl Oasis lan. Zen an melanje, plis ke 50 fanm gentan pase medam mesye nan anba men mesye sa yo. Jan n t ap gade ti videyo a la, se yon ti bout videyo kote nèg y ap kite lotèl la etc ke m pataje avèk nou. Donk m pa ka pataje tout videyo, men medam mesye, zen an melanje. E gen yon dam nou wè ki remake ki kite rad li etc ke mari li te vin chèche anndan lotèl lan paske manzè te di mari li ke li al achte yon grèf deyò a lap retounen, sa w tande a la tan ap pase dam sa pa janm ka tounen jou ap pase li pa janm ka tounen mari l vin sòti sou li anndan lotèl la nan krèy ansanm avèk dyaspora donk jenès maskilen an ann Ayiti medam mesye ap pase yon move moman nèg yo pa gen mennaj dyaspora a antre li vin kraze fwaye nèg yo vrèman medam mesye zen an melanje nou konnen l deja sa fè kèk tan se te ong ki tap mennen ann Ayiti alepòk te gon epòk se te ong mesye ki tap travay nan ong yo ki soti nan lòt peyi yo ki te vin bay jenès maskilen an pwoblèm avèk madanm nèg yo nou konnen l deja anpil nèg nan minista anpil nèg nan CARE, nan UNOPS etc tout gwo ong yo nou konnen JP medam mesye se mesye sa yo ki te gen ti kòb US la nan men yo donk yo tap fè jenès maskilen an pase yon move moman nèg yo pat gen madanm avèk nèg sa yo ebyen sa w tande a la nan moman ke nap pale avèk ou la ebyen nèg yo ap moute yon maswife yon montay medam mesye avèk sa k rele dyaspora nèg yo malgre gen kowona nèg yo debake an Ayiti sa w tande a la nèg yo se chapante se ratibwaze medam mesye nèg yo ratibwaze Ayiti donk jenès maskilen an an dèy jenès maskilen an medam mesye ap soufri nan moman ke nap pale avèk ou la nèg yo dyaspora a antre lap bay pwoblèm donk sa vle di e medam mesye. Si w pa wè madanm ou, si w pa wè madanm ou moman an ke n ap pale avèk ou la, kesyone, mande kote l te ye oubyen ba l yon apèl videyo pou konnen sa k ap pase paske vrèman dyaspora a sou sòl la medam mesye. Pa gen manti nan li, lè dyaspora a sou sòl la nou konn sa sa vle di, donk vrèman fò n pridan. Ebyen, se sa ki genyen kòm aktyalite nan moman ke n ap pale avèk ou la medam mesye. Donk anpil moun ap mande kot zen an, kot zen an, nou konnen ZTV an se pou sa la depi zen an deyò, depi ke. Li nan lari fòk nou pote l pou ou medam mesye. Donk se sa ki genyen kòm aktyalite nan moman ke n ap pale avèk ou la.